bay kò. Wè sa m fè? Lefètke mwen pa ka vin avèk ze lakay mwen yo, m pa gen kantite. Poko janm on fwa m al achte ze pou m bay fè pou nou, pou m achte ze ki fèt aletranje. Wè sa m achte la a, se pa Youri a. Oh, pa nèg sa? Wi, paske li yon ti jan, li pi meyè mache. Li pi meyè mache. E li fèt nan de kondisyon. Wi, se an Ayiti sa fèt. Sa bon, monchè. Donk, m pa janm achte ze etranje bay pou fè pou nou. Oubyen m pran pa Youri a oubyen m pran lòt. Men m pa janm achte ze etranje. Sa bon, wi. Men li manje lakay mwen tou. Se peyi. Serye? Wi, se peyi manje lakay mwen. Se byen. Apa w kite yon grenn sitwayen. Dominique di ki kite Dominique, Dominique ki di l kite l. Dominique. Ou konn Dominique? Dominique mande l pou kite yon grenn pou li. Mesye, tout bwat ze. E konsa l te konn antann li avèk. E sa k fè m poko monte la? E tout bwat ze pou fin devan m la. Fò m kraze tout nèt la wi. Pase fò tout moun manje. Dominique p ap jwe l menm. Li gentan di mete 2 grenn nan pòch li. Mete 2 ze bouyi pou li. Men wi, yon bagay konsa mete 2 grenn nan pòch. Ap gon bon ze vrèman, ap gon bon bagay. Yon bèl, gade yon bèl, gade yon bèl, gade yon bèl imaj. Hein? Sak pa bon an tou. Wè sa la DG. Non m gade yo anvan wi. Sa wè ki gen tomat la zonyon la. Ou mi pile yon aransò. Ou lage ou mete ti vinèg ladann ou fri l konsa. Wi lap bon. Epi ou mete yon ti sèl. Sa, Ou manje a bannann. Sa, wi, sa. Pen oubyen bannann? Sa, e bòl legim nan? Wi. Li bon. Map tann tout 3 bwat ze yo kase.